fè nou ret anba pon an. Yo fè nou ret anba pon an. Lè nou ret anba pon an, yo pa ba nou manje. Se Meksik nou travèse, n al dèyè manje pou nou manje. Lè nou anba pon an. Pandan n ap travèse pon an, yo lage dlo a. Pran Ayisyen, dlo a ale avèk Ayisyen. Ayisyen ki te nan tèt manifestasyon an. Sa k te fè karavàn nan? On djèt li te ye, li mouri nan dlo a. Yo vin pran nou. M fè 3 jou anba pon an, sou 3 jou yo vin pran m. Lè yo vin pran m sou 3 jou, y al nan prizon avè nou. Nou fè 4 jou nan prizon. Yo jete tout rad nou, sèl ti pantalon sa avèk ti djakèt sa sèlman m rete. Nou sann bose. Yo pa ba nou kote pou nou, yo pa ba nou kote pou nou benyen. Si nou ta pran sant anba bwa m la. M gen 4 jou san fè anyen. Nou pa gon goud rete ankò. Vòlè pran m, vòlè fè kadejak sou mwen. M fè 8 jou anba raje a. M fè 3 jou san manje anba raje a. M fè 3 jou anba raje a. Nou pa menm goumen menm. Paske nou konnen depi nou goumen y ap voye nou ale. Yo fè 4 prizon avè nou. Sou katriyèm prizon an, yo pran nou, yo met inifòm prizonye sou nou. Lè pou yo ale pou yo libere nou, gon mesye ki vini, li di non, yo p ap libere nou Ayiti. Kot tenis ou? On ti tenis blan yo ban nou, yo pran tout bagay nou nèt. Se sa avèk sa, epi sa se pou yo. Yo pa ba nou otorizasyon pou nou gen anyen sou nou. Sèl pantalon sa pou mwen. Yo menm ki kite l pou nou. Men kot paspò nou? Ki kote ou t ap viv? Kot paspò nou nan men yo tout. Paspò nou, si m ta wè m ansent, m gen yon mwa edmi san koule sou mwen. Yo bat nou tout nan avyon, gon ti dam ki asmatik. Blan yo ki bat nou nan avyon an. Ki blan? Èske Texas sa rive? Texas sa rive. Yo bat nou nan avyon an. Jiskaske nou rive la, yo pa vle, yo menm pipi nou pa ka al pipi nan avyon. Yo milote de ponyèt nou, de pye nou nan avyon an. Nan moman la, kòman w santi w? Eta sante a? M pa alèz menm paske m pa gen okenn ekonomi ankò. Tout sa m te genyen nèt, tout sa m te genyen nèt fin pase, Chili m te ye. Tout sa m te genyen nèt fin pase. Bon kòman m pral fè viv la? Nan ki peyi ou te ye? Chili m soti. Konbyen ane ou pase Chili? M fè 5 an Chili. Non, m pa gen rezon. Ba nou yon ti pen. Yo kanpe la, bann vòlè, bann je chèch, bann ti grangou e la n ap fè. Yo, kout sa, se mizè malere ap pase. Se depi Texas, se minote nou de bwa dèyè. Enposib, nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Paske banm di w, si avyon gen pwoblèm, tout rès moun ki rete dèyè yo, n ap pèdi tout. Non, nou pa ka pèdi l. Tanpri souple. Nou pa ka pèdi l. Mesye, silvouplè, m priye nou pa ka pèdi l. Premye minis se koupab nan sa k ap fèt la. De gras, saj. De gras, silvouplè. Mèsi. Poukisa nou gen otorite nan peyi, yo pa ka defann nou? Y ap defann enterè pèsonèl yo. Y ap defann enterè pèsonèl yo. Nèg yo konnen sou do nou l ye. Paske Chili ak Brezil ki bay pi fò moun isi manje. E yo menm nou pa pi fò moun manje. Lè yo rele moun ameriken y ap pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou, nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi rad la aksepte malpwòpte sa yo fèt la. Li pa bon. Oh! Ey, chak grenn moun ki rive la, depanse plis ke N al Meksik, n al Brezil, pou n al chache lavi miyò. E tandiske pou jwenn djòb nan peyi Dayiti, fò yo fè masisi avè nou, fò yo koupe nou pou jwenn djòb nan peyi a. Èske sa vle di? Poukisa n ap goumen? Poukisa n ap goumen? Chèn tout nan men nou, tout nan pye nou men. Poukisa n ap goumen? Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt tout kote men. Yo pa vle fè ti nou pase. Nèg yo fout siye depòtasyon sa yo pandan se tan yo konnen Ayiti pa fout gon mèd pou nou manje. Depi lè m ap desann la lòt bò a bloke kòman nou pral fout fè al lakay nou? Esplike m byen. Nèg sa yo fout malfektè yo ye gyèt manman yo. Nou wè. Jiska prezan nou menm nou la. Jiska prezan nou la, nou wè pot la la. E vwala, e nou wè. E nou wè e OPC avèk dòt moun k ap eseye e kalme, e kalme. Nou wè, k ap eseye kalme moun yo la, e nou wè. Jiska prezan yo pa ka kalme yo. Yo ap eseye kalme, jiska prezan yo poko ka kalme yo. E nou wè moun yo k lage nan èpòt la la. Moun yo k lage la, nou wè tout moun yo lage. Nou wè tout moun yo lage la. E nou wè k ap pran bagay. Nou wè tout moun yo lage k ap pran bagay la. Nou wè tout moun yo lage k ap pran bagay. Yo k ap eseye chache bagay yo. E nou wè, n ap montre avè yo la, n ap montre avèk moun yo la. N ap montre ansanm avèk yo la. N ap montre avè yo la. Yo brize liy nan e pou yo kapab montre kijan maltrete yo lè y ap yo fè depòtasyon an. Yo pa dakò jan yo fè depòtasyon an. Yo pa dakò jan yo fè depòtasyon an. Yo pa dakò jan depòtasyon an fèt. Men nou menm nou la. E nou wè Ayisyen yo ki ap fè kòlè yo la, e fè kòlè yo pase. E Ayisyen k ap fè kòlè yo pase la. E jiska prezan, e nou èpòt entènasyonal Toussaint Louverture an, e nou wè e jan ke yo fè depòtasyon yo pa dakò, yo vin revandike, e vwala, e nou wè. Yon ti dlo anyen, nou pa ka benyen, nou pa ka bwose, depi samdi m benyen, depi samdi m bwose. Yo di se nou menm Ayisyen an la, nou menm gouvènman Ayiti a ki siyen depòtasyon an ba yo. Se sa yo di. Se nou menm ki aksepte depòtasyon an. Yo pran nou nenpòt 50, nenpòt 100 moun, mete nou yon sèl ti chanm kay, chalè ap toufe nou. Pou nou ka goumen, nou pa goumen. Alè di si nou goumen, y a depòte nou. Nou rete antre nou, n ap bay blag antre nou. Lè yo wè tout sa yo fè nou, nou pa goumen, yo depòte nou. Yo depòte nou. Mwen santi m mal. Yo kenbe tout afè m, ni paspò m, ni pyès mwen, tout nan men yo. Tout telefòn mwen, tout nan men yo. M pa konn kote m prale, m pa gen yon goud nan men m mwen menm. Menm peyi a la, m pa konn kote m ye mwen menm. Paske m pa leve Ayiti. Chili m sòti. M gen 4 an Chili. Y al konstate mizè malere ap pase. Zòt depi Texas, yo minote nou de bra dèyè. Enposib, nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Nou pa vòlè. Paske ban m di w, ou wè si avyon gen pwoblèm, tout rès moun ki rete dèyè yo. N ap pèdi tout. Non, nou pa ka pèdi l. Tanpri souple. Nou pa ka pèdi l. Mesye, silvouplè, m priye nou. Nou pa ka pèdi l. Premye minis lan koupab nan sa k ap fèt la. De gras, saj. De gras, silvouplè. Mèsi. Poukisa nou gen otorite nan peyi, yo pa ka defann nou? Y ap defann enterè pèsonèl yo. Y ap defann enterè pèsonèl yo. Nèg yo konnen sou do nou l ye. Paske Chili ak Brezil ki bay pifò moun isi manje. E yo menm nou pa pifò moun manje. Lè yo rele moun Ameriken, y ap pase yo nan kaka. Nou menm depi yo rele nou, nou fout ba yo. Epi yo fout chwazi ede aksepte malpwòpte sa yo fèt la. Li pa bon. Oh! Ey, chak grenn moun ki rive la, depanse plis ke N al Meksik, n al Brezil, pou n al chache lavi miyò. E tandiske pou toujou djòb nan peyi Dayiti, pa fè masisi avè nou, pa koupe nou, pou jwenn djòb nan peyi a. Qu'est-ce que ça veut dire? Poukisa n ap goumen? Poukisa n ap goumen? Nou tout nan pye nou men. Poukisa n ap goumen? Minòt nan men nou, minòt nan pye nou, minòt tout kote men. Nou pa vle vérifikasyon nou pase. Nèg yo fout siyen depòtasyon sa yo, pandan se tan yo konnen Ayiti pa fout gon mèd pou nou manje. Depi lè m ap desann la, lòt bò a bloke, kòman nou pral fout fè al lakay nou? Esplike m byen. Nèg sa yo fout malfektè yo ye, gyèt manman yo. Nou tout nèt. Ale, moun isi la. Ok, ou gen pitit ou Nazon la? Yeah, m gen 3 pitit mwen Nazon, Sendomeng. Ok, apre m ap pral swiv ou pou m pral lakay ou a wè Nazon. Pa pwoblèm. Ok. Yeah, pale. Epi pou ka eksplike mwen tout bagay. Alèz. Ok. Sa fè m mal! Sa fè m mal! Sa fè m mal! Sa fè m mal!